Djelere m pale w. Djelere m pale w. Djelere m pale w. Djelere! Ah, ah, ah. Djelere, tonnè boule m bòs. Djelere m pale w bòs. Djelere m pale w bòs. Djelere, bòs mwen. Djelere, m rele w wi. Eh, what? M rele w bòs mwen, m rele w. Ey, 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 wè mwen menm? Wè si gen malè pou touche yon pwason ki tonnè kraze m. M gen yon sèl kout pwen bò tèt mwen. Monchè, Djekal, jan m wè Djelere ap fè kòlè la, asosye ap joure, nèg yo ka goumen menm. E de nèg sa yo de fè cho yo ye. Lè nèg sa yo ap fè dyèl, e dyèl yo fè. Monchè, ann al kay kazèk la, ann al wè kòman sa ye, tande papa. Se posib. De ki lanè, de ki pouvwa, mwen menm asosye moun Dakannèl, mwen menm asosye Solèy Leve, pou Djelere leve ansanm avèk mwen, vye bannann nan, bannann 100 rèk la, l pa ka kite li. Bòs mwen m pale w, Kenòy! M pale w bòs mwen. Asosye sa w ap fè la? Kenòl, kòman sante a? Anben, nou pa pi mal non. Enben Kenòl, ou konnen mwen bò isi a, ou leve bò isi a avè m. Etan done gwo chofè moto nan zòn nan, ki gen anpil valè, ki gen anpil kapasite, enben m pa ka pa eksplike w kisa Djelere fè m. Djelere rann mwen envivab. Paske imajine twa byen, eskize m si m pale fransè, ou konnen se konsa m ye, bòs mwen, lè m ap pale mwen pran san m, pran san m pou m pale fransè. Enben, eskize m, ban m pale kreyòl mwen fè. Djelere pran jaden li, lè l gen jaden nan ba a, se mwen ki toujou ede l pike diri, mwen ki toujou, ou konn wè. M konn wè. Enben bòs mwen, enben si bèt mwen ta pèdi je kwazandye l, paske bèt la li menm li leve lè l, bèt la mare li menm, li rive yon lè l fatige li menm, li mande sove. Enben pandan l sove li menm, l al tonbe nan jaden Djelere a. Si l manje de twa branch diri, Djelere ap rele mwen, l ap fè m remèt li. Djelere pran bèt la, li mennen l nan pikèt kay kazèk la. Li mande m plizyè sèpeti lajan, sèpeti monnen. Alò mwen menm ke mwen menm, kisa m pral fè bò isi a? Pa gen lajan. Ti sa m te genyen, m achte angrè ansanm avèk li, m gentan simen, m pa gen kòb ankò. Men mwen bagay sa pa gen plas li pou jan m konnen w byen a Djelere. Pou Djelere al pran bèt ou al mennen kay kazèk la. Epi si w wè enbesil la, si w wè abiman k sou li, si w konn se arab, vye tèt li yon gwo bagay ble sou li, yon bagay m pa ka konprann sa l ye men abiman tèt li mare si w konn se fanm nouris. Tounen boule m wap tande sa k ap gen bò isi a. Men mwen menm sa m gen ka di nan sa, pou jan w byen a Djelere, non se pou nou aranje nou. Bòs mwen m ap fin remèt kòb la depi m jwenn Djelere m ap bat li, m ap fout Djelere 3 douzèn kab m fè mouda l m fè l pete sou li. Paske ou menm a Djelere nou pa ka leve nan zòn nan la a pou n ap woyo woyo n ap plede fè pil pale anpil non. Paske Djelere pa gen rezon youn men sa k pase nou ka aranje nou. Ou mèt ale wi, ou mèt ale wi, pa gen pwoblèm. N ap pale paske mwen menm fò m desann anba pou m jwenn Djelere. Paske Djelere a se yon san fanmi, Djelere a se yon san manman, san papa. Si nan tò se li k ap pale, tonnè kraze. Mwen menm, depi lannè, depi premye, depi mannigèt pou Djelere konprann ke l ka pran bèt mwen mete nan defo. E si m te gen kòb m al gen bèt la, sa pa pwoblèm non. M pa gen yon goud nan mouda m. Djelere m pale w. Djelere m pale w. Djelere m pale w. Djelere! Ah, ah, ah. Djelere tonnè boule m bòs. Djelere m pale w bòs. Djelere m pale w bòs. Djelere bòs mwen. Djelere, m rele w wi. Eh, what? M rele w bòs mwen, m rele w. Ey, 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 wè mwen menm? Wè si gen malè pou touche yon pwason ki tonnè kraze m. M gen yon sèl kout pwen bò tèt mwen. Kout pwen. Shakira fè. Ou bezwen bat mwen, ou bezwen bat mwen nan flan. Alò poutèt Djelere bèf mwen an, m bezwen. Djelere degaje w. Bèf la kay kazèk Tino. Si w bezwen bèf ou a, ou va al kay kazèk Tino pou dedomaje diri m nan. Paske se yon sèl la voye, se yon rès moun ou ye bòs. E lè w kraze m, m pa goumen avè w se paske jodi a se yon jou sakre. Djelere ti bèf la, se yon ti bèf ou konnen m sansib pou li. M te gen gwo bèf la m vann li. Ti bèf la se ti bèf pa m, ou konnen ti bèf la lè l nan jaden l ap manje se manje l manje plan. Enben l tonbe nan jaden w lan l pa t gentan manje anpil choz. Sonje w pran ti bèf la w al mete l kay kazèk poutèt lajan. Ou bliye zanmi, lè grangou a nan mouda w, ou bliye se mwen konn sete. Men lè fout gen bèf pou yo al vann yo la tou. Se fonksyon mwen regle avè l wi. Mwen se lè fout gen diri m nan, m vann li, se fonksyon mwen regle avè l wi. Djelere pa gen pwoblèm. Sonje w pran bèt mwen, pa gen pwoblèm ale. Djelere, sonje w bèt la nan men w. Wa konnen se nan vòlè papa te mouri. Wa konnen nan vòlè papa te mouri. Papa te vòlè. Lè papa m te konn al vòlè, te konn vòlè pou ou tou wi. Te konn vòlè pou ou. Bèf la papa te vòlè a. Papa m la konn vòlè, konn vòlè pou manman w, konn vòlè pou papa w, konn vòlè pou ou jwenn. Oh bon manman m, bon, bon, bon. Ou bliye papa m ta manman w? Ou bliye papa m ta manman w? Bè, bè, kabrit la te vòlè a. Bè. Ou genlè konnen m pa konn dosye w. Kabrit m janm wè l nan vi mwen. On kabrit, ti mazò ban m al vann nan pòsyon de pou li. Kabrit la pa gen papye, ou di m vòlè kabrit. Ti Mazo, visye! Lè yo tcheke Ti Mazo, Ti Mazo di l pa t konn koze kabrit sa. Li vòlè! Enhen! San azil! Anmwey! Moun sa ka la sous anmwey pwason si. Ah, nan twòp chat. Lanmèd! A koko, la ka pile la. De dwèt pa rale l. De riyèl. Oh! Thank you very much. Fuck you. Hola, je t'aime. One to be together. Fuck man. About thank you. Kiyès ki about la? About. Kiyès ki about la? Abi about. Ou ki fout about. One to me. Ou menm ki fout one to me. Gade kaka. M ap janm one to me devan w, boss man. Te quiero. Oh, mi amor. Gracias. Te pa ka mouè se soti la kote l pa yo pa pa ka punta. Oh shit! Oh shit! Ala koze. Manman m pipi, chanje m daypè. No, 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 no. Manman m pipi, chanje m daypè. No, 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 no. Se bèl ou bèl ou pa dous, enteresan se bèl ou bèl ou pa dous, transpire se bèl ou bèl ou pa dous, enteresan se bèl ou bèl ou pa dous, fò ta madan asosi pou ta dous. Mwen m asosi, mwen menm solèy levan. Ay, kounye a la, m pa dwe visye non. M pa dwe non, non, bann chen, m pa dwe non. Lè maten, depi nan 5 è di maten, m leve. M al nan jaden Kino a la, m fè sa m ka fè. Ou pa sonje misye pa ranse ansanm avèk mwen. Paske mwen menm, m pa bezwen konnen li te fanmi, li te fanmi, li pa t fanmi m. Mwen, m te konn ap pale kaka, m ap di kaka. Mwen di. Ou kote w ye la? Vin non, vin pou nou pale ti koze, paske m bezwen w. Jodi a la, fò m egzèse jèn jan m. Ay. Ou konnen m deja gon mari jèn jan deja. Non, sa se pa manti vre non. Nan tout lari a vre. Se dèyè a la m ap rasanble ba yo asosi fin gaye dèyè a la. Ti gason sa tèlman fè m pale. Asosi? E pa ti pale, wi. Tout tan m dous la. Asosi fè m pale anpil, wi. Asosi son ti nèg ki bay pwoblèm nan kay la. Oh no. Se ou k ap tolore l. Non, jodi a m nève anpil. E pa ti travay non m ap fè dèyè a la. Rasanble pil, pil bagay. Li lage yon bann pil bwa, pil zèb, pil sesi. Mande w kisa, kisa ki e asosi ap fè dèyè a konsa. Cheri, ban m fè yon ti pale avè w. Hein? Ay. Zili, zili, bòzilo. Zili, zili, bòzilo. Rès la soti nan dlo, pye l pa mouye. Lavi a soti nan dlo, pye l pa mouye. Nèg k ap chache a vini jwenn mwen, fili, fili. Soso cheri, bonswa Soso. Koman gounouch la, Soso? C'est quoi ce nom? C'est quoi ce nom, baby? Soso, bon m di w, m pa vini sou zen. Vini w bay. Uh oh. E pa m prese, m prese, m prese, pale cho, pale cho, sa gen. Mwen pou sa m ap pale, sa w ap pale vit konsa. Wi, sa gen, sa se. M te asosi tranche. Woy! J'ai pas dit les autres, se pa sa ki fèt. J'ai pas dit les autres, ah, ou la. Gade, mwen bezwen, on komisyon ap ban mwen, sa pase, pale non. Bon, bon, yè swa asosi, nèg m pran. M al nan konkou pou yo fè m vini, yo pa ka fè m vini. Yè swa m resi vini. Sa ki papa ki ka fè sa, sa la la. Ah, mwen menm, mwen menm, wi. Bòs mwen, wè sa? Al pale nan twalèt, wi. Sa k pase lè w gentan met michon konsa pou nou pa pase? Monchè, m te vle al kraze yon jènjan deyò a. E pa pou di jènjan. Al kraze jènjan sa, atansyon, atansyon, atansyon pou m pa koupe sa w konnen. Non, m pa te rive jis la. Bay mwen, m pa t desann kanson m bay pèsonn. Sa m di sa, m pa bay pyès ki ka jwenn mwen kòm gason. M konnen w pa pase. Paske mwen, ou konnen, kalite bèl fanm sa m genyen an, monchè, m pa gen tan pou m fin manje li. M pa ka al nan manje lòt bagay ki pa fè m byen. M renmen lè w di ti mo sa, cheri. Non, se konsa l ye, ou konprann? Lè yon moun gen yon bèl bagay nan men w, fò w gen tan pou manje. Ou konprann? Se pa moun k ap ede w manje l, paske mwen renmen madanm mwen. E menm jan tou, m renmen tout timoun la. Asosi w wè jodi a la, se manman l, se pitit sè m li ye. Se manman l ki mal fè l. Lè manman l ap fè l, li tonbe sou tèt. Se sa fè tout fontenn li kraze nèt depi lopital. Li malad. Ou konprann? Genlè se tout bagay sa yo k jwe sou li a. Lè w wè mwen la, m ap jwe ak li, se pa ti koze non. Tèt chaje, tèt chaje nèt. Pran pasyans ak li, tande, ou mèt pran pasyans ak li. Paske timoun non li ye, ou konprann? Timoun non li ye. Si se mwen menm ou wè nan revelasyon nou, ou wè k ap danse sou k ap ponpe w, epi bòs mwen aranje w wi. Men nan revelasyon an, lè M reve w plizyè fwa k ap ponpe m. Yon dènye fwa w ponpe m piti, gon jan m rele. Ou ban m yon kalòt, malgre m pa renmen gason kale m wi. Ou gon dènye kalòt ou ban mwen. Se lè sa m santi m alèz Ou fè m ponyade w tou nan dòmi an? M pa wè sa. Oh no. Nan dòmi ou fè m rale yon ponya, twa kout ponya, w pa kite w. Yon sèl ponya m rale yon ponya devan. Ponya sa tèlman, kout ponya sa tèlman dous. Premye fwa m wè yon ponya dous konsa, k ap filangoye dous. Ey, bay de fè, m pa ko foubi m, chodyè m nèf. Tande sa m ap di w la vye wòs mwen. E rann mwen yon sèvis ke m merite. Wè pwochèn fwa ou wè mwen, pase m sispèk ou menm si yo mete w nan tanpèt w ap jwe boul wi. Ou ka bay byen rèd wi. Wè m pale w, mwen tou sèl bagay m ap di w. Wè lè w wè m bò isi an, wè bò isi an m pa gen manman, m pa gen papa, se mwen konsa mwen ka pase. E si w kite Pè Lidye pran nouvèl sa, tonnè kraze m, si w kite tonton m Pè Lidye pran nouvèl sa nan dyòl ou, ou di m konsa w ap met do m atè, etan done yon bouk menm jan ansanm avèk mwen. E tonnè boule bòs mwen. Li p ap bon pou ou non. Asòsi. Asòsi cheri, vin nan zanman baby. M poko janm ap pran nèg pou ka fè m soufri non. M poko janm ap fè chen nan pye nèg non. Kounya la asòsi pou m ap sipriye w baby. Je vous d'amour, je t'aime baby, je t'aime. E damou m vre cheri. Kote damou m konnen w damou m. Non kanpe kanpe kote damou m. E pa damou damou m. Kote damou m tande. Bon kote yon segonn m pa pran. M pa pran. Dakò baby. Bon fò m prèv la fò m pa ba w prèv la. Talè bon se. Bon ti la nan sa. Dakò cheri ou mèt pran. Bay Bondye la. Bay Bondye la. Bay Bondye la. Moun sa. Bon mwen menm mwen Pase avan yè ou la byen pwòp. Ou la byen pwòp avan yè. E vin pran bwa cheri. Vin pran bwa, vin pran bwa. Vin pran bwa, vin pran bwa. Pa bat madanm mwen konsa, soso cheri. Pa bat madanm mwen konsa. Mwen touye gason, mwen touye gason. Wouch. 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 Aso! Asosi? Sa w gen la? Oh. Kòman w ye Aso? Ou menm ankò? Modou menm toujou? Wi. Ok, Modou wa konnen m pa renmen bèl ansanm avèk ou ban m twò fèzè. Modou gen 6 mwa depi w ap manje kòb mwen. Ou pwomèt mwen w ap lage yon ti fanm nan men m, ou wè m pou kò m. Selibatèz ke m ye, ou wè m pa gen moun menm nan moman. Non sa se yon mont ki la, yon ti mont. Mete la. Ou pa gen kòb la? Non m pa gen kòb. Sa w vin manje, w vin manje l. Kenbe kò yo. Oh no. Paske imajine w bòs mwen, ou gen 6 mwa w ap ban m yon fanm. M pale avè w, m di w se selibatèz ke m ye. M pa gen moun nan moman an. M ta renmen jwenn yon moun pou m fè vi mwen, pou m fè tout sa ke se swa. Ou pale avè m, baz mwen, e zanmi m ou ye, nou leve la ansanm, tonnè kraze m w ap pase m nan kaka. Pandan se tan ou gentan manje 1500 dola. Ou wè jodi a, dènye. A fè zo ap fè bouche. Sa w gen w prese konsa? Bon m di w m pral fè kè w kontan. Ou bliye plizyè fwa w ap ban m pawòl sa a? Ki w pral fè kè m kontan? E ou malgre m di w bòs mwen, jodi a fè 3 jou m tèlman anvi fanm, m tèlman anvi gon moun nan lavi m, m ap mache toutan gouye. Wi, wè maten an la, nan 5 è di maten an la, m al ban moun yon kout men la nan kamyon wòch. Se toutan gouyèt m ap mache. Gad mwen sou sa, gad mwen fè choz. Gouye wi, m anvi kraze moun wi, m anvi moun met do m atè wi. Epi se ou k lakòz bòs mwen. Si w pa t kapab, m t ap met yon lòt moun nan dosye a, tounen kraze m t ap gentan gen moun. Ok Asosye, w ap pale anpil. Wè fwa sa a, tout bon. Dayè m deja avèk fi a. M deja avèk fi a la. Ya. Kot fi a? Ou kwè sa w di a? Di m sa w gen nan pòch ou anvan. Moto, m pa nan fè sa avèk jèn fanm non. Tout bon. Ou kwè w avèk fi a, kote kote l? Ou avè l kote l? Ok. Èske w ap ban m rès monnen an? Ah, kraze m, se lè w vin avè l m ap pran. W ap fin vin avèk li, m ap jwenn prèv la epi mwen m ap demontre w tounen kraze m. M gon 300 dola anndan la m al pran ba w li. 300 dola, m ap ba w 300 dola kach. Oh, yon m bezwen marye, yon m bezwen moun kraze, yon m bezwen moun pilonnen, yon m bezwen moun ki pou di. Pa gen pwoblèm. Papi, ou manje deja? Ou twalèt deja? Ou benyen deja? Pa gen pwoblèm. Wè la men m di w sa. Èske se pa mwen ki te pwomèt ou m Bebe, e ou k ap pale anpil la? Si te avè w la li ba w twòp zoklo. Wè li gade, gade. Men. Ou fin chòv. Apre w antre nan vi prive mwen, apre w antre nan. Ou fin chòv. M di w konsa m ap ba w fi. Se mwen menm ki di w m ap ba w fi. Cheri ou di w vin avèk fi a, al dèyè l pou mwen. Enben. E pa nan pil w ap fè la. Dakò. Fè yon ti rete. Attends. Eh, sa, wè, sa w ap fè, wi. Sipriz la. Sipriz w ap ban m. Asosye avèk touye. Vini, vini non, vini, vini. Kanpe non, kanpe. M ka kanpe? Sipriz la, ou mèt kanpe. Sipriz. Kote, kote, lage je m nan pou mwen. Oh, c'est quoi l'histoire? Asosi. Qu'est-ce qui se passe-t-il? Asosi. Bondye, m poko menm gen. Ban m lavwa, ban m lavwa. Ban m lavwa. Ban m vye bagay. Se sa k sipriz la. Jezi. Se pa li menm non. Ah, se bagay sa n ap fè nan zòn nan. Se mache pran jòf fanm. Kisa n ap fè? Mache pran jòf fanm. Eh, fè respè w tande. E m te ka al nan ministè fanm pou sa sèlman wi. Wi. Pipi sa t ap tiye mwen. Yon bèl fanm wi, li jòn wi. Mwen menm si sa tonbe wi. Ay, ay, ay. Oh! Oh, eskize m, madmwazèl. Se pa sa la, ti chè, ou pa tann m t ap pipi? Sa ye? Kat, kat, bon, nou kenbe t ap kenbe mwen? Ey, frekan. Gade ti gason an, m ap pipi, ou t ap gade anba mwen? M ta fout ou de souflèt, wi. M panse tou. Ou t ap fout mwen? Ou tande, cheri. Èske se mwen? Kat ti gason an, m ap pipi tou, kareman, l vin ap gade anba mwen? Ou t ap kenbe mwen? Yo di se mwen ki bon pou remèd anvòtman yo. Makak. Ou kanpe la lontan? Grimas. Ou konnen se pa pou tande yon sèl bagay m fout frè bwa pa la nan dyòl li. M pral pale granmoun ou pou sa ka w tande. M pral pale granmoun ou pou sa ka w che. Makak grimas. Grimas, makak. Wè ou menm, y ap tchwe w. Y ap tchwe w, ou pa gen tan pi di pou mouri. Mwen menm se lontan pa doni lay kabinè di nou sa. Mesye! Jan asosi renmen jòf! Pou asosi pa ka. M ap mennen asosi vin pran jòf la. M ap kwaze avè w. M ap pete tout machwè w. An wo papa, asosi sa vle touye we manman wo papa, gran chire a vle manje mwen, poutèt m pa bay kòb kay la, limena vle touye we, poutèt m pa bay telefòn nan, gran chire a vle manje we. Moun akannèl! Moun akannèl! Ban m bon ti dlo m lave figi m. Sa pase. Moun akannèl! M ap chache w lontan la. Sa pase sa gen? Wi. Ou gen lanmò, moun, e Claude mouri? Non, e pa, oh, monchè. E Betty, Betty mouri? Claude, Claude kòmanse refè, wi. Monchè, son bagay m vin di w la. E, e pa, e, m pa pran sezisman non. Ban m la. Non, wè, wè, gade. Ay. M pa, ou kòmanse kriye? Ay. Non. Monchè, moun akannèl. M te gentan konnen Claudette ap mouri. Non! Depi sou jan m wè Claudette dòmi an, lè w kraze l, m te gentan konnen Claudette ap mouri. Ah, Claudette wale, wè, Claudette, wè. Ah, wè. Ah, wè. E pa bagay, se pa fout ou 14 kout bwa wi menn. M pa nan jwèt avè w non. Monchè. Woy! Claudette mouri! Non! Claudette mouri! Woy, Claudette mouri! M pa renmen bagay konsa non asosi. Tande sa m ap di w la. Matant, se mwen k ap pase. Yè swa m reve m wè Claudette mouri, dam nan mouri. Non. Matant, m pèdi matant mwen. Asosi, tande. Woy! Anmwe! Wi! Wouch! Se bagay sa m rayi avè w la. M ap pale avè w la. Dam nan mouri. Tande sa m ap di w la. Asosi, m pral mennen w fout pran yon jòf. Gad on kaka. Gad on tenten. Ou pa konprann? E sa w fè m? Monchè, yon jòf, yon bèl. Lanmèd, man! Non, Asosi, yon bèl ti fanm, wi. Ou te ka fout rete kè m la, wi, man. Oh. Yon bèl ti fanm, wi. Son pil de tèt ki nan mouda w, fanmi manje, fanmi m fè aksidan, fanmi m pa twò byen, sou kabann, fanmi m gen matant mwen ki fè aksidan, li fè presyon, li kouche nan kabann lopital, depi avan yè mouda l pa bat, li o koma, yo di l mouri deja, se revini li revini, kounye a lè w vini w ap ban m kè kase Ou te kwè ou di w sa ki, alaswa, alaswa, sa ki mouri zafè a yo. Fwenk! Lapès, an soudin. Ok, pale, pale, sa w pale a. Monchè, fanm nan, li la. Pa kite l leve, non. Kiyès? On bèl ti fanm, m pa gentan wè dèyè l, non. Wi, li wòz, li bèl, li, wouch. Sa w rele mal fè la, manman? E, kòman w rele mal fè? Èske w wè l vann fwontyè l nan lari a? Wi. Tout afè l deyò. Non, non, vye kay mwen, l ap twalèt oubyen fè twalèt? L ap bagay. Bon, se pipi l ap pipi. Ann ale, n al gade. Ou di m ou wè vyann, vyann, vyann li deyò? Wi. Se, mesye. Ann ale non men. Mesye, jan m pa ka, mesye, jan m pa ka dòmi deyò. Kote anafwanilwa? Menm fanm m gen, m pito ba yon nèg fanm nan pou m pran jòf la, mesye, gad yon kaka. Kote anafwanilwa? Mwen menm jòf kochon, m konnen menm jòf kochon ou pran. E, e, m ap vin anvan wi. Hein? Mwen menm tèlman renmen pran jòf, tonnè kraze, menm kabrit, m pran jòf kabrit, m pa ka sipòte. Menm bèf, m pa ka pran jòf bèf. Gade, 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 gade de poul avan yè k pase bò lakay mwen la, k ap vin, k ap manje yon mayi, epi yo gade fe yo moute yo, epi yo gouye. Karido, kite m pran jòf la, monchè. Mezanmi, gad on chalè Jezi, gad on chalè. M fin benyen, chalè sa tèlman rèd, fè tout kò m ap pike m. M gon ti gratèl sou mwen, m pito met ti kilòt la sou mwen, dekwa m ka al, m ka al kouche. Woy, kò m fè m mal pou mezanmi, m fin granmoun. Met kilòt la chèch la m ka al benyen. Woy! Fla, m pa janm, m pa janm konn pran bagay sa yo. E vin kote a, se pou mwen. Li ka la. Gade, gade. E, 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 goujè, m ta fout li a. Ta fout li a. Talè, m wè poukisa asosi di se jòf ki pou tchwe l, se fout nan jòf pou l mouri. Gad mizè fanm wi mezanmi. Gad mizè fanm. Se pa li menm non. Se pa sa m te wè a non. Men sa e fanm. M rale al bwè menm nan twotwa m t ap pipi. Ey, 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 ey! Sa w fè la a? Ey, gade nèg la deranje m, gade sa nèg la fè m. Ou ba yon figi visye, oh! Kòman sa? E se ou k te, e pa ou k te la a non? Kòman, kòman? Sa w fè la a? Sa w fè la a? Rien de ce, de ce que vous dites. Se kwa istwa a? Gade, gade silantò, m santi m ta fout silantò 3 douzen kalòt. Gade silantò. Se pa li menm non. Ah, se bagay sa n ap fè nan zòn nan. Se mache pran jòf fanm. Kisa n ap fè? Mache pran jòf fanm. E, fè respè w tande. E m te ka nan ministè fanm pou sa sèlman wi. Wi. Tete, tete bouch mwen. Sa ou di w ye? Fanm, ak gran F cheri m nan. Kiyès ki di w, kiyès ki di w sa? Lanati. Gade istwa misye. Ok, lanati, oh, lanati gen djòl vre, lanati di w ou se fanm? Wi, paske l voye m tou fanm. Yo, patnè, m, m, wè. Kòman, kòman patnè a? Oh! C'est quoi l'histoire? Kòman patnè a? L'histoire est une science qui étudie la terre, la géographie. M pa t konnen. Gade bòs mwen, m gon vòlè k antre lakay mwen avan yè, li sot la misye wi. Pase ou rapò avan yè m di w un voleur rentre chez moi. Et il tire deux cartouches. Il tire deux cartouches au-dessus de ma tête. Au-dessus de ma tête. Moi et ma femme, nous couchons plat à terre. Nous crions anmwe, anmwe. Nous crions anmwe, anmwe. Aucun voisinage ne secoue. Tonnè boule m bòs mwen. Ou sot la vòlè a wi. Li makiye, li menm menm wi, li makiye. Ou konpri sa mwen renmen w? Pou le français. Oh, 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 rete, sa l ye la? Konson, Karido, sa k pase? Granm maten sa, kisa m t ap fè sou moun la? Ah, chè. E pa tou vin la m te tou bezwen, Karido, sa k pase? On bagay ou konnen e ou pa m nan e ou pou m esplike l. Prensip. Sa w konnen? Gon jòf m pran. M wè nan jòf la tou wi. Ou menm ki di w pa renmen pran jòf la, m wè w nan jòf la. Mwen menm. M wè lonjè tèt ou. Bon talè, ou pran yon jòf ou pran. Ou menm ki pran jòf ou, epi w ap di w wè m nan jòf. Kòman w wè m nan jòf la? Ah, nou gentan wè vajen m la. Ki kote w jwenn vajen sa? Espès de mabouya. Èske sa se e wi gen de lòt bò a, e de a manman w wi. E de a wi. Mwen m son sèl bagay m ap di w. Di m li cheri m nan. Bay Bondye lavi w paske dans quelques jours à venir ce sera la fin du monde e m ap di w sa bòs mwen. M gentan fè sa cheri m, m gentan konvèti, m gentan konvèti. Ou fimen sigarèt, gad kò w gad misye. E sèl djòl masisi m wè k laj tankou djòl todes konsa. Men djòl ou laj. E pa ou k jwe nan Baltimore a? Èzili o, chan de lwa mwen. Gade djòl li, gade bèk li. Gade li. Gade plim ki nan pye nèg la wi. Jezi ap vini tande. Al nan chanpyona tande, al nan chanpyona nasyonal la tande. Banm pale w. Wi, wi, wi. Magouyay. Non, non, legliz pastè Pierre m gentan konvèti. Dam misyonè. Konvèti kisa? Se pa se la, kokorat. Pa vide latè asosi li gen fanmi. Moun sal. Gade twòp cham yo baw kwa. Mon frè, ou pap benyen. E tout kokorat ki ka fè. Ou sanble avèk Ayisyen lòt bò a. Sa wap di m la sa bay je klè wi. Je klè ko yon moto m ret konsa map gouye epi ou menm yon moto wap file tèt ou tankou ti koulèv. Mwen menm wi. Ou konn jan koulèv la gon jan file kòl. Ah monchè. Ou konnen m pa pran jòf menn. Ou konnen m pa believe nan sa. M pa pran plezi m nan bagay yo rele jòf la menn. Jòf midou. Asosi gen pwoblèm sa avè m ni si lontan m di nèg yo bagay jòf la m pa ladann. E nèg yo di m se ladann pou yo mouri. Sa vle di m fè erè m pa twò nan jòf la? Mwen menm. Bon, yon jòf w ap pran m pa la. Ou poko ap pran jòf ou epi w ap di m wè m nan jòf la ankò. Men tèt ou pa dwat. Karido, m wè nan jòf la. Je klè w di wi. M wè nan jòf la. Talè. Wè, ou gon jan w kouche atè konsa. Tèt misye, misye pèdi yon sa. Pandan m chita la. Ou pa vin wè m ap gouye la? Alèz, bon, se mwen ki leve w la. E nan dòmi m te, m rèv la ka rive. Alò, lanmèd, monchè. Ok, lòt fwa, èske w pa di m konsa w te fè rèv ou wè mwen m avè w ap bat lapwèt? Mwen di konsa, lè w pral vini, lè w pral vini, gon jan fè. Rèv se rèv, piti. Rèv se rèv. Ti gason sa isi pa respekte pèsonn. Li pa respekte pèsonn, ti gason. M pa pale moun la, m pa wè moun k ap pale moun la. Kòman ye DS? Sa gen la madan? Pa vle pa vle. Fanm, k ap fè jalou. Sa ki sista? Sa tande ti gason ki wè m la m ap pipi cheri. Ti gason kanpe dèyè mwen byen lontan. Se lè m sote m pran pye l frape mwen. Se lè sa pa ti gason anba m l ap gade. Konsa yo ye cheri m nan. Non, pa konsa mwen pa nan. Yo pa respekte moun. Mwen m pa janm nan rans avèk timoun chè. M fout nou yon sèl pla sandal. Oh. Pou ti gason kanpe dèyè mwen l ap gade ba mwen k ap pipi. Pou sa Wadley nou pa dwe ba l kout sandal pou sa. Ki m pa t gen ba l kout sandal chè bouzen m ye. Zanno w tonbe chè w pa t mete l klè. M pa t mete l byen mete pou mwa. Men on mè pou mwa. Oh poutèt sa Wadley. Poukisa se gwo zanno sa chè men ou pa ka met ti piti yo. Kote gwo la eda Ti gason kite mwen chè pandan m ap pipi m. La tonbe ankò baby. M bliye cheri. Tonbe? Li tonbe baby. Wadlin, ou poutèt yon bagay pral pouri anba tè, w ap bay moun kou pou li. Cheri pa pran non cheri. E pa pipi ou pipi a bagay la. Ou pa ka kite ti gason gade anba w konsa cheri. Men manje konn fè lakay, manje pa enterese m lakay mwen non, e jòf mache pran. M pral dèyè asosi a si lontan. E m pral. Asosi tèlman renmen pran jòf, asosi di misye se nan jòf li l mouri m ale monchè. M pral dèyè misye. M pral, bon m poze w kesyon. Èske w pa konnen yon bagay lè yo bay yon pote bòlèt ale, de bòlèt la an reta nan men w, ou menm k ap peye l. Yo ban m pote yon bòlèt ale, nan pran jòf. Men Lè bòlèt rive, yo gen 17 000 dola ou menm. Eh men ou menm avèk asosi menm kote pou nou ye. M pral dèyè asosi. Monchè, ou ka tchek, gade, tcheke m lakay la. M ap rive sou ou. Asosi lòt bò a? Oh, asosi lakay m la tout si lontan men. Eh pa gen pwoblèm. N ap pale. Dakò. Ou pa ka kite ti gason gade anba w konsa w pa bouzen. Ah, ki kot sa ou pa ka kite moun gade a? On vye bagay lè w pipi ou pa lave li, w a santi fèy po w, w a santi kòman yo di a. Ou konnen bouzon ye, ou konnen bouzon ye, moun dò pa vle di w anyen ou menm se bouzon ye, mwen pa mwen cheri. Kisa Wadlin? Bon mete pou tande. Wadlin ou konnen son gon seri de blag m pa dakò avè w. M pa fè blag, m pa fè blag avè w cheri. Epi menm ke m te bouzen, menm ke m te bouzen, bouzen se sinyati fanm mwen ye. M pa rete tande. Epi tèt de gwo devan wi. Kòman? Bouzen, adjektif kalifye, adjektif Sa vle di ou t ap kite, ou t ap kite ti gason gade anba ou menm. Ou t ap kite ti gason gade anba ou. Sa m pral fè a sa, sa m pral fè avè li? On vye bagay pipi moun pipi avè li. Sa pale vre bouz. W ap plenyen, w ap plenyen, w ap plenyen. Bouzin, eskize m, ou konnen moun dò pa vle di w anyen. Wi, wi, Wadlin, jodi a pa manman 3 vwayèl, pa manman 3 konsòn, jodi an. Oh, avè m ou ye? Wi, avè m ye menm Wadlin. Wadlin avè m ye menm Wadlin. Sa vle di w ap fè zen? Bouzon ye, bon manman krèy ou ye Wadlin. Bon manman krèy ou ye. Manman krèy. Wadlin manman krèy. Sa k mete w sou moun? Ou bliye, ou bliye. Sa k mete w sou moun? Gade w pran dòmi yestède gate. Sa k mete w sou moun bouzen? Ey fouti santi santi. Wadlin ou bliye, ou bliye. Sa k mete w sou sa k dèyè? Wadlin ou bliye, ou bliye se sou tab, sou tout tab dèyè legliz ou t ap twalèt. Sa k dèyè? Ou t ap drive w. Se sou tout tab dèyè legliz ou t ap drive w. Wadlin wi, ki la dèyè? Wi. M konn pase w cheri, m konn pase w. Pale m pase m Wadlin. Wadlin pale m pase m Wadlin. Chaje w pou 5 dola. Eh, kraze mwen, mwen asosi moun ak annèy. Lè w gen fanm ou ap viv ansanm avèk li, fòk ou gen de pwojè, fòk imajine w, fòk konfòme w tankou konfò modèn. Poul yo, nou pral chagren wi, paske n ap jape, n ap kriye dan nou la, m pral lavil la wi. Bon, m ta sipoze vann nou tout wi. M oblije kite nou la, epi si yo vle fon jan avè nou, m ta sipoze vann nou wi. Humm! Kraze mwen. Modou cheri! Vin pale avè w, m bezwen pran chèz an, vin pale w. Wi, wi, m ap vini cheri. Vin pale w, j'ai quelque chose à partager, hein. J'ai besoin de toi pour te parler, pour te dire, pour te faire quelque chose, hein. Viens chez moi, parce que il y a des surprises qui seront préparées, ok? Ok. M tou pran chèz la, pase chalè a. Vin non chèz, vin non chèz cheri. Rèd anndan la. Anndan vye bout kay la. Pa dat m ap di w sa. M di w pou fon jan pou plafonnen li. Vin jwenn mwen cheri, j'ai quelque chose à abandonner, j'ai quelque chose à expliquer ce soir. Oh, se pa ce soir, se solèy, paske gen anpil solèy nan moman la. Ala traka papa. Vin non cheri, vin non, vin non bebe, vin non. Ala traka papa. Rad nèf antre yon ba yo papa. Cheri m nan. Nan chalè sa cheri, ou pa ka kouche anndan. Fò vin nou anba frechè la pou pran ti bagay, ou pa ka met anndan konsa menm. Epi pandan w rele m nan la, m wè. Wè gon gwo chanjman k fèt. Non, rèv la fini. Wè gon gwo chanjman k fèt. Aprè pran swèg ou fè makak man. Wè gon gwo chanjman k fèt. Ebyen si w wè chanjman fèt konsa, fò w kòmanse wè gen bagay ke m ap prepare pou ou. Wè m leve maten an la avèk yon lòt sipriz. Wè depi mwa pase ba yo la. Frè m bòdjo voye bagay yo ban mwen, m pa t deside mete yo, wè maten an lè, gen m pran 4 4 2 antre, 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 20 pa 10. Sèl sa m di w lè e fòfè bòdjo voye sandal la pou mwen pase. Bebe men sa k pase. Mon amour, depi avan yè m gen sipriz sa pou m te ba w. Alòske m pa gen dwa ap fè yon bagay pou madanm mwen pa okouran. Sa l ye la chérie? M pa deside rete andeyò ankò. M repanse bagay yo. Ya, m repanse bagay yo paske wè bèf la, gwo manman bèf la m vann li. Avèk 3 kochon anba yo. Ou konn poukisa m pa vann ti gri a, ti kochon gri a? Se paske m kite l yon fason si m gen pwoblèm n a tounen e n a vann li. Kounye a m ap bay Sinantò gade l, epi n a konn sa n ap fè. Men sa w ap fè bèbè. Mwen menm, yon bèl fanm kreyòl tankou w, nan nivo ke w ye a, malgre yo di m fanm woz gaye pinèz, mwen menm se pa pa m nan. Men sa m ap fè pou w cheri. M pral Senmak ansanm avè w, pa fè m wont. Ou pral mete w Senmak, m ap anfème kay mete w, m ap ba w boutik pou w vann, pou n ka konnen. Lè w leve andeyò a, pou w avanse, fò w al lavil la pou w rale yon souf, pou w bwè yon ti dlo glase. Men sa m konnen. Mwen menm m ap pale avèk Marijàn lotrejou l ap di m konsa o wi, o o se mari l ki bagay, o mari l pran swen l, mari l sesi, Kòman l fè se dekont la? Kòman l fè grimas la? Ou pa konn kisa l pèmèt li di l? O, m ta renmen konnen Modou, o kisa w rete w ap fè avèk asosi sa menm? Moun yo pale, ebyen mwen menm m ap leve defi a cheri. Ebyen mwen, mwen m pa t menm ko imajine, m pa t menm ko konprann si w te jwenn moun nan k t ap pale Chanis konsa. Ebyen panse m, mwen met tèt mwen sou zepòl mwen. Non, mwen voye l ale tou cheri. M di l sa. Mwen di non, mwen menm m pa gen pyès prese m ap prese paske mwen menm avèk mari m la, lè m te pran avèk, lè m te pran asosi, se pa konsa m te ye. Ti Claude! Ti Claude, nou gen move abitid. M ap pale a madanm mwen, m ap planifye tout afè mwen. Ou pa ka fè, ou pa ka fè l konsa tou non. Se pa mwen. Ebyen ok, pa gen pwoblèm bòs mwen. Non, m te di w sa bòs mwen. M te di w sa. Depi w te nan pale avèk dam nan nan kòl videyo a, w t ap fè lanmou avèk dam nan. Jodi a, si l rele w li di w ansent, se li ka ansent vre. Èske w pa t fè lanmou avè l nan kòl videyo a? Epi bagay konsa pa bagay pou esplike madanm ou di w madanm ou rele w li di w ansent, w ap vin nan pataje ide ansanm avèk mwen. Depi w ap fè lanmou nan kòl videyo avèk moun nan fò w atann tout bagay, fò w met pwotèj. Li t ap karese w pa t met pwotèj kounya li di w ansent, kisa sa genyen? Enben wi ok m ap pale a madanm mwen dakò. Bebe jan m di w la. Alò m ap leve la, ou konnen si w nan yon zòn w ap kite zòn nan, gen de twa pèsonaj, gen de twa moun nan zòn nan, fò w al pale avèk yo pou mande yo konsèy pa yo, pou di yo ke w ap kite zòn nan, m pral met madanm mwen lavil, yo ka pataje yon ti ide avè m. Cheri, ide sa m pa match avè l. Non men sa k pase bebe? Men si m nan zòn nan, yo te konnen m nan zòn nan, yo pa ka leve la dakò pou pete bebe m ale. Ou konnen byen kòman Ayisyen ye. Yo pa renmen wè moun k ap fè pwogrè. Ay nan bouda yo. Lè w al rele moun nan, kounya ou di l w ap kite andeyò, w ap desann lavil. Kisa w panse l pral di w? Li menm li nan andeyò a. Ou panse l pral kontan pou l di w pou w desann anba lavil? Ou panse l pral kontan pou l ba w yon bon konsèy pou bagay? Ou fin fè yon ide, yo toujou di w sa, premye ide se li menm ki bon cheri, ou pa nan al mande moun konsèy. Premye moun m ap tcheke. Bebe se gason m ye. M fin pale yon bagay ansanm avèk ou, ou pa ka al la konn se pil tete ki koule nan dèyè w ap radote, w pale konsa. Se mwen ki gason. Mwen ki ba w manje anndan kay la, men sa m ap fè bebe. Baby, manmi, fò w tande m tou cheri. M pral, premye moun m pral jwenn la, m pral jwenn Jack Gabo. M ap fin tcheke Jack Gabo, m pral pran konsèy pa m nan men Jack Gabo. Dezyèm moun m ap tcheke, m ap. Depi w di m Gabo a la, ou tou lage m nan moun. Cheri, epi ou pa ka pale konsa, men moun nan li menm, sa w atann de li a, li ka pa sa. Non, epi Jack Gabo, ou ka atann yon bagay mal de Jack Gabo, e pa Andy. Epi li te di wi, li te di vye. Sa nan tèt mwen li ka pase. Men fò m pran konsèy, se nan zòn nan m leve avèk nèg yo la, m ap jwe domino, m ap jwe kat ansanm avèk yo la, m ap jwe tout bagay ansanm avèk yo, m ap pataje ide avèk yo. M pral tcheke Meyis. M pral tcheke Kyèbwa pou m ba yo konsèy, pou m pataje ide ansanm avèk yo, pou m di yo m ap kite isi. Èske m ka leve konsa m disparèt tankou kout pete nan mouda timoun? M pa konn Meyis la menm kòm pè Meyis li menm se yon pèsonaj li ye. Petèt li menm li gen dwa, kòmsi li ka analize bagay yo yon lòt jan paske l fè eksperyans. Mwen menm depi m fin gen panse Men Gabo se yon ti jèn li ye, ou gentan konnen Gabo se jwe l pral jwe avèk sa, se rizib l ap fè avèl. Bebe depi m fin gen panse lavi la, gade kijan m klere, m tankou miwa, m tankou pwojektè. Mwen menm cheri, mari m ou ye. Bebe m ap vini. Mari m ou ye. Dakò cheri. Depi m ap tann mwen nan 3 minit. M pral pataje ide ansanm avèk mesye yo. Epi anvan w ale cheri, ou ta manje ti manje a? Non, lè m tounen, lè m tounen bebe, lè m tounen, paske m cho kon dife la, paske m pa, fò m mennen w lavil la pou al fè bèl fanm. Gade, gade, sa Marijàn te Marijàn. Marijàn ap ouvè kò sa te Marijàn. Ay, m cho kon Marijàn. O kote m pral avèk asosi. Okipe pwa tchous la, depi l dòmi lanmè. Okipe l. Yo, y ap egri, wè y ap wè. Wi. E ji papay yo. M ap vini. Konsa Gabo sa bay pwoblèm mesye, gade dat chita la menm. Se Gabo a pap kite menm non mesye. Kèt mesye men, epi m bezwen desann lavil la men, m bezwen ale paske men kamyonèt la plen bagay ladan l, kounya m bezwen desann pou bagay yo ale men. Epi madanm mwen ap fache modou sa li menm, lè w tande w ba l reta konsa l ap gaye men. Kèt! Se pwoblèm sa a wi men. Bagay sa a wi m pa apresye nan misye a menm wi men. Sesi. Ah monchè Gabo monchè men ah monchè gade gade dat ou fè map tann ou la men m rele w m di w menm chita la ou di m tann ou gade gade sa wap fè. E pa fòt mwen monchè e pa fòt mwen a kwè se ou konnen bagay legliz sa bay pwoblèm m te oblije e mwen k pou al pran ofrann pou m pot vini mwen menm ki pou ranmase ofrann mwen k pou fè tout bagay sa vle di ke e sa fè m ba w ti reta men kanmenm kanmenm m wè m vini gason m. Gabo M pap fè yon bagay mwen menm pou m pa mete w de la bòn sans, de la bòn manyè. Paske ou konnen ou menm nan zòn nan ou pa nenpòt ki, ou pa nenpòt kwa. Ya, Ou konprann? ya, ya. Enben bòs mwen, m ap desann lavil la avèk madanm mwen, m pa ka pa di w sa bòs mwen. Paske nan zòn nan m ap pase mizè, m rive nan yon lè fò m desann lavil la pou m wè si m ka avanse avèk bagay yo. Ou konnen se andeyò al ret andeyò al kokobo. Ya, ya. Ou konnen Modou, ou konn Modou trè byen. M konn Modou, enhen. Enben, m oblije desann lavil la avèk madanm mwen. Mwen pou n al fè moun lavil, omwen pou nou ka rale yon souf, yon bon ti dlo glase plizoumwen, omwen. Ey, tann mwen asesi. Ou di m, Modou, ou pran, ou desann lavil la avèk li. Sa vle di ke ou pran machin, machin mete w anba lavil la. M poko, m poko. Se desann m ap desann lavil la ansanm avèk li, m poko. M ap desann lavil la avèk Modou pou m al ba l komès, m mande yon ide pou m mande kòman sa ka pase, kòman sa pa pase, paske se nan zòn nan wi, fò m pale avè w. Sa vle di bèl timoun sa, timoun po jòn sa, timoun 100 sa, po dèyè l pa gen tach, tete l pa gen tach, pa gen yon kote nan kò l ki gen tach, sa vle di ke w ap pran l pou w al anba lavil avè l. Sa pase menm? Sa gen? Yo manje l, yo manje l. Kiyès yo manje a? Yo gaspiye l, yo gaspiye l. Yo manje l, yo manje l. Tande, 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 tande. Tande, Gabo. De bagay nan chenn ou, Gabo. Respekte moun, bòs mwen. Respekte moun, oke? M ap pataje yon bagay ansanm avèk ou, se paske ou nan zòn nan ou leve ansanm avèk mwen, paske mwen menm, m konnen depi ou, e pa bon sans ou genyen non. M ap pataje yon bagay ansanm avèk ou, pale klè. Kisa w manje a? Sa w manje a? Yo manje l, yo manje l. Ou pa di pou di kesyon manje a non menm. Son kesyon m ap poze, yo manje, yo manje marenn ou, yo manje matant ou, yo manje papa ou. An moun nan yo manje. Yo manje l, yo manje l. Gad bon. Hein? Sa vle di mwen menm m te konn son moun serye w te ye, m konn son moun òm dafè w te ye. Si m vin la m ap pale ansanm avèk ou etan done nèg ki leve avèk w la, se Chinese w ap pale. Kiyès ou manje a? Yo manje marenn ou? Yo manje l, yo manje l. Ah monchè! Yo chifonnen l, yo chifonnen l. Ayayay! Yo chifonnen, yo chifonnen. Mwen konnen, mwen menm se sa, yo bann egri. Depi nou pran nouvèl moun n ap pase mizè ansanm avèk nou la, yo deside mennen n lavil, nou egri, tèt nou, tèt nou anfle, fò vante nou. Yo manje l, yo manje l. Sa w mande pou manman w li k rive bèlmè w tande moun sal.